Aswè a nou avèk ou pou nou pote pawòl Bondye. Nou kontan, nou rejwi e nou di w mèsi paske ou fè nou gwo kado sa. M ap bezwen yon zanmi k ap fè lèkti pou mwen, se nan Jan chapitre 10. Jean chapitre 10, vèsè premye jisko senkyèm vèsè. Jean chapitre 10, vèsè, à partir du verset premier jusqu'au sixième, senkyèm vèsè. Ok, mèsi sèvitè de Dye. Bondye beni w. Bondye beni w. Pawòl la li nan non Papa ak Pitit la Lespri Sen an. Sa m ap di nou la, se vre wi. Moun ki pa pase nan pòt la, moun ki pa pase nan pòt pou li antre, p ap ka monte. Men, ki estanda, ki eskandalize lantouraj pa l pou antre nan Pak la yon lòt kote. Moun sa se yon vòlè, yon piyajè. Men, moun ki pase nan pòt la, se gadò mouton yo li ye. Moun k ap veye pòt la louvri pou li, tout mouton yo rekonèt vwa li. Li rele tout mouton l yo, li ba yo chak non yo. Li mennen yo deyò. Lè fini fè yo tout soti, li mache devan yo. Tout mouton yo swiv li paske yo konnen vwa li. Men, yo p ap swiv yon moun yo pa konnen. Okontrè, y ap kouri byen lwen pou li paske yo pa rekonèt vwa li. Jezi di yo parabòl sa a, men yo pa t konprann sa l te vle di yo. Pawòl di Senyè. Kisa tèm nan di aswè a legliz? Yè swa m te gen anpil moun avè m wi. M swete moun mwen yo la. Kisa tèm nan di aswè a? Pandan pòt la. Pwofite rantre avan l fèmen. Konbyen moun ki mennen moun nan revèy la aswè a? Ou mennen moun? Gen moun ki pa konvèti la, moun ki poko aksepte Kris? Nou pa mennen moun, nou pa jwenn? Ah, ok. Sètadi tèm nan santre, tèm nan kwense anndan la toujou wi. Li gonfle anndan, nou bezwen moun ki deyò. Envite yo avèk tout jantiyès pou yo kapab vin tande la parole de Dieu. Amen! Amen! Èske w avèk mwen? Èske w ban m manda pou m preche levanjil aswè a? Èske w akòde m pèmisyon pou m preche levanjil? Gloire à Dieu! Amen! Mèsi Senyè. Donk, pastè legliz la ban m manda, komite legliz la ban m manda, legliz la tout antyè ban m manda. O non de Jezi, m ap preche levanjil. Alelouya! Donk, aswè a, nou pral dirèkteman andedan tèm nan. Yè swa, nou te fè yon long parcours dans l'Ancien Testament. Men aswè a nou prale plis vè le Nouveau Testament. Donk, nou li tèks la nan le livre de Jean. Liv Jan, li ekri pa apot Jan. Apot Jan se te pitit Zebede. Apot Jan li te genyen frè li ki te rele Jak. De mesye sa yo, yo te disip Jan Batis avan e yo pral disip Jezi aprè. Jan li menm, atravè tout liv li a, li rele tèt li disip Jezi te renmen plis la. Oubyen, disip, alò, disciple que Jésus aimait. Jan sa tou, se li menm, avan Jezi te rann souf li sou kwa a, se li menm Jezi te remèt manman l. Ok, lè l te di, Femme, voilà ton fils. Se nan men Jan Jezi te remèt manman l avan l te mouri. Jan ta pral ekri levanjil li a, yo di nou se vè lèzane 80 jiska 95, yo klase l konsa paske ane a pa egzak. Men redaktè yo, kòmantatè yo, yo di ke Jan te ekri liv la pwobableman apre ke tanp lan te fin detwi an lan 70. Se sa k fè yo klase l vè ane 80 jiska 95. Yo di nou apot Jan te ekri liv sa a, se te pandan l te nan vil Efèz. Pandan l te nan vil Efèz, Efèz ki se Lazi Minè, Lazi Minè, peyi sa a, jodi a nou rele li, alò li rele la Turquie modène. Peyi nou tande k rele la Turquie a, se li menm vil sa a, enben, alò kapital sa a, se li ki te rele Efèz dotrefwa. Donk, se la apot Jan te ekri levanjil sa a. Ke Bondye beni legliz la. Alelouya. M konnen se kretyen eklere ou ye, ou renmen lapawòl. Amèn. Ou avèk mwen aswè a? Amèn. Amèn legliz la. Trè byen. Mèsi homme de Dieu. Byen. Donk, yo di nou konsa, levanjil selon Jan an, li diferan pa rapò ak twa lòt evanjil yo. Se poutèt sa yo rele twa premye yo evanjil sinoptik. Evanjil sinoptik paske yo prezante de fè, yo prezante de zistwa, yo prezante de evènman, men nan de pèspektiv diferan. Sètadi gen bagay ou jwenn ki repete nan Matye, w al jwenn li nan Lik oubyen nan Mak, li gen yon lòt ti bagay anplis. Jan li menm li diferan pa rapò ak twa premye evanjil yo. Pa egzanp, si nou gade, n ap wè Matye kòmanse avèk la généalogie de Jésus. Si nou gade Mak, Mak pa kòmanse avèk la généalogie de Jésus, men Mak kòmanse avèk l'évangile de Jésus-Christ. Amèn legliz la. Amèn legliz. Mak di kòmansman, le commencement de l'évangile de Jésus-Christ. Premye vèsè la. Ah, l'évangile c'est la bonne nouvelle du royaume de Jésus-Christ. Menm jan nou di nan etid nou, si ou ta gade sou YouTube la, ou ta ekri Pastè Anthony Joseph, kote ke nou fè etid, ou konprann, nou ansenye la parole de Dieu, ou kapab gade, ou kapab kòmante, n ap wè se ou, n ap kontan, n ap rejwi. Pastè ban nou manda, donk nou fè sa. Amèn. Ok, ou ka ede nou fè travay la avanse. Levanjil la puissance de Dieu selon Marc li prezante l konsa. Apot Jan li menm, apot Jan pral ekri nan yon kontèks ki diferan. Lòske apot Jan t ap ekri, yo di nou te genyen sa n rele fos doktrin oubyen fo ansèyman ki t ap bay kont Jezi, sou Jezi. Pouvi ke Jezi te mouri deja, vè lan 33, an lan 70, tanp lan detwi. Donk, kounye a, mesye yo pral kòmanse bay fos doktrin. Yo pral di konsa, Jésus n'est pas Dieu. Doktrin mesye yo di, se Sentespri ki te desann sou Jezi. Nou sonje lè l t ap batize a, sou fòm kolonb lan. Donk, Lespri a vin nan li, men de nati a Kristos, li pa Dye. Apot Jan li menm, li pral ekri pou l di, Le Christ, c'est le Fils de Dieu. Voyez, il est Dieu, 100% Dieu, et il est 100% l'homme. Ke Bondye beni legliz la. Ke Bondye, si w la tout bon, m ta renmen w bat yon bravo pou Bondye. Alelouya. M ta renmen w aplodi Bondye. Gloire à Dieu. Amen. Alelouya. Donk, Apot Jan li menm, li pral kòmanse levanjil li a konsa. Apot Jan pral montre, pral pwouve ke Jezikri se Bondye. Li pral pwouve, alò ke Jezikri se Dye. Li pral pwouve ke Jezikri est le Fils du Dieu Très-Haut, le Christ, le Christos, Fils du Dieu Tout-Puissant. Kòman l kòmanse levanjil li a? Ah! Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était. Ah! Lòske Jan di, Au commencement était la parole, lè Bondye, avan Bondye te fè tout bagay, pawòl la te la. E se ak pawòl la Bondye fè tout bagay. Donk, moun n ap di pa Dye a, avan Bondye te fè nenpòt bagay, se avè l menm Bondye fè yo. Aplodi Jezi, paske Jezi pi gran pase tout bagay. Jezi plis pase tout bagay. Tout sa w wè, Tout sa w pa wè, Jezi pi gran. Sa k fè, apot Pòl pral repran nan Kolosyen chapit premye, vèsè 16, li di konsa, Jésus est l'image du Dieu invisible. Alelouya! Jésus est l'image du Dieu comment? Invisible. Vèsè 16, li di, Car en lui ont été créées toutes choses. Tout bagay nèt yo pran nesans nan Jezi. Li di, ale non, les visibles, les invisibles, trône, dignité, domination, autorité, tout a été créé par Jésus et pour Jésus. Tout sa w ka wè dans le physique, yo fèt pa Jezi. Tout sa w pa ka wè ki dans le spirituel, yo fèt pa Jezi. Alelouya. Yè swa nou te prezante w dabò, avan nou rantre nan tèm nan, nou oblije fon bak. Nou te prezante w les sept dispensations. Les sept dispensations, fason Bondye aji diferaman. Nou te rive dans la dispensation de la loi. La dispensation de la loi, vous voyez, sitou la loi mosaïque, la dispensation de la loi, li dire anviwon 1500 ane. Dispensation de la loi, li kòmanse avèk l'exode d'Israël. Pandan pèp Izrayèl ap soti kite Lejip, yo ouvri yon lòt paj nan lavi yo, ki pral lalwa. Vous voyez, yo pral anba lalwa. Moyiz pral ekri lalwa pou yo. Enben, la nou kòmanse avèk yon dispansasyon ki rele dispensation de la loi. La dispensation de la loi, li pral pran fen. Li p ap la pou toutan, paske lalwa pa ka sove moun. Gen 613 lwa plis 10 kòmandman. Lòm pa ka metrize yo. Izrayèl pa ka obeyi yo. Vous voyez, yo difisil. Yo pa ka mete yo an pratik. E sa k di nan lalwa, depi w dezobeyi yon sèl, ou dezobeyi tout nèt. Menm si w te obeyi 500, ou dezobeyi youn, enben ou koupab de tout nèt. Lòm pa kapab. Lalwa pa ka sove moun. Enben kounye a, lalwa li menm li pral pran fen. Kilè lalwa pral pran fen? Lalwa pral pran fen pandan yo met Jezi sou kwa a. Satan panse l fini ak limanite, pa gen lavi pou pèsòn ankò. Epi Jezi pandan l sou kwa a, la gade non, pouvi ke l se lapawòl, li konn kòman tout bagay te kòmanse, li konn kòman lòm te bwonche nan wout la, li konn kote pou l pase pou l sove m, kote pou l pase pou l sove w. Jezi kriye, Tout est accompli. Lòske Jezi kriye, Tout est accompli, lalwa pran fen. Pa renmen w bat bravo pou Jezi. Lè mwen aplodi Jezi, se sèl Jezi ki ka fè sa. Se sèl Jezi pa m nan ki ka fè sa. Le tout est accompli de Jésus a mis fin avec cette dispensation. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Bondye pa m nan beni w. Lalwa pran fen. Ah! Kounye a, kòm Jezi te di, alelouya, je bâtirai, gon nonm ki te jwenn yon revelasyon, vwaye, ke yo te rele apot Pyè. Ay! Ki moun nou tande yo di m ye deyò a? Yo di, gen moun ki di ou se Eli, gen moun ki di ou se youn nan pwofèt yo, gen moun ki di ou se Moyiz, ta sanble. E nou menm menm, ki moun nou di m ye? Ah, bon, Pyè pran lapawòl. Pyè di, Tu es le Christ. Ou se Kris la, Pitit Bondye vivan. Jezi di, Non, Pyè, bagay sa se pa lachè e le san k revele w li, men se Papa m ki nan syèl la ki revele w li. Sur cette pierre, sur cette parole, sur cette déclaration, alelouya. Lòske legliz katolik di, se sur cette pierre, sa vle di sou pyè legliz la kòmanse. Manti, se pa vre. Pyè sa siyifi Petra. Petra, Petros, se diferan. Sur cette parole, je bâtirai mon église. Alelouya. M pral gen pou m bati legliz mwen an atravè de deklarasyon sa a, paske moun sou latè konnen mwen soti nan Bondye. Moun sou latè revele, Papa m rele Letènèl dèzame. Kounye a m pral bati legliz mwen an sou latè. Aplodi Jezi legliz la, aplodi Wa dè wa a, l ap triyonfe jiskaprezan, l ap mache de glwa an glwa, de viktwa an viktwa. Kounye a legliz la, e legliz pral pran nesans le jour de la Pentecôte avec la manifestation du Saint-Esprit. pral desann. Pou Sentespri inisye legliz la sou latè, pou Sentespri mete mak li tout bon, sa l pral fè? Apot Pyè pral preche, 3000 nanm pral vini a la repan. Men legliz. Kounye a nou antre nan dispansasyon de la gras. Di moun ki bò kote w la, la dispensation de la grâce. Dispensation de la grâce. Di l ankò, la grâce. La grâce. La grâce. Di l ou pa sou lalwa, men w sou lagras. Sèt dispansasyon, yo rele l tou laj de legliz. Yo rele l tou dispansasyon di Sentespri. Paske Sentespri a sou latè. Dispansasyon sa a li menm, se moun k ap mennen l lan se Sentespri. Epi, Sentespri gen pou l mete fen. Alò, Jezikri, Lepè, gen pou mete fen avèk sèt dispansasyon. Kilè, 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 kilè l ap pran fen legliz la? À la voix d'un archange, au son de la trompette de Dieu, les morts en Christ ressusciteront premièrement, et nous, les vivants qui sont restés, nous serons changés en un clin d'œil à la rencontre du Seigneur dans les airs. Depi legliz la rive dans les airs, ay, dispansasyon lagras la fini. Depi legliz la monte dans les airs, pa gen lagras ankò. Se sa k fè si yon moun deyò a, se pandan lagras la pou antre. Ke Bondye beni w legliz la. Kounye a la, oh, oh, gon kesyon nou pral poze w twa kesyon. Twa kesyon sa yo pral pèmèt nou kapab rantre nan mesaj la. Twa kesyon. Jezi di, mwen se pòt la. Kisa yon pòt ye? Poukisa nou dwe gen pòt? Ki wòl pòt la? Maranata! Maranata! Reponn mwen fò moun e legliz eklere w ye. Poukisa gen pòt nan kay? A mwen entèlijan tout bon. E moun beni nou ye wi. Alelouya. Alelouya. Ou defini, ou di nou wòl pòt la. Pòt la la pou l sekirize kay la. Tande m tou, tande m tou. Si kay la pa gen pòt, èske l kay? Non. Alelouya. Se pòt la ki leve figi kay la. Amèn. Si l pa gen pòt, moun pa ka rantre ladan. Li pa kay. Kounye a la, ki kote, ki sa kay la menm? Ki sa kay la? Ki sa kay la? Pase nou wè pòt, fò nou wè ki sa kay la. E fò nou wè Jezi di gon pòtye. Pòtye a se li k ap veye kay la. A pa sa legliz la? Se li k devan pòt la. Se li menm ki pou bay moun aksè pou antre. Wè, pou jwenn pou pòt la ouvè pou antre. Si pòtye a pa ouvri, èske yon moun ka antre? Alelouya! Tande non, Jezi fè yon deklarasyon. Jezi di, Pèsòn p ap ka vin jwenn mwen si Papa m pa atire l. Si Papa m pa rele l, li p ap ka vin jwenn mwen. Ke Bondye beni legliz la. Alelouya! Ayayay! Apot Jan, nan Efezyen, chapit premye, apot Jan di konsa, amèn, nous avons été prédestinés depuis avant la fondation du monde. Depi avan Bondye te fè tout bagay, Bondye te gentan konnen lòm t ap chite. Bondye te gentan konnen Adan t ap manje fwi a. Pouvi ke l konn Adan ap manje fwi a, li di, fò m sove pastè Lamio, fò m sove dyak entèl, fò m sove w, fò m sove w, fò m sove Antoni, fò m sove Jidit, fò m sove Sonia, fò m sove Islande. Kisa pou m fè? Li di, m ap fè yon eleksyon. Nan eleksyon an, gen moun sa yo fò m sove yo. Ou konn sa k bèl la? Bondye fè eleksyon, nou pa kandida, epi se nou k genyen. Aplodi Bondye sa non. Aplodi granmoun sa non. Aplodi chèf sa non. Aplodi wa dè wa non. Efezyen chapit premye, vèsè 4, 5. Woy, gon eleksyon k ap fèt nan syèl la. M pa kandida pou depite, m pa kandida pou senatè, m pa kandida pou prezidan, men se mwen k genyen. Satan pèdi. Aplodi Bondye! Aplodi Bondye w la! Alelouya! Nan eleksyon an se ou soti genyen. Amèn! Nan Women chapit 8, Women chapit 8, vèsè 31 e 32. Alelouya! Apot Pòl di konsa, Ceux qu'il a prédestinés, moun li te prevwa davans, moun li te wè davans. fòs. Ay, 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 ay. Ceux qu'il a prédestinés, il les a appelés. Moun li te wè yo, li rele yo. Ceux qu'il a appelés, il les a justifiés. Ceux qu'il a justifiés. M t ap tande w k ap bat bravo pou Letènèl. M t ap tande w k ap aplodi Letènèl. Non. Ceux qu'il a justifiés, il les a glorifiés. Ceux qu'il a justifiés, il les a glorifiés. Epi nan vèsè anba anba, sa di, il n'y a maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Apot Pòl vle di konsa, tout moun Bondye te wè davans, li fè yon lis, la prédestination, pou l sove yo. La prédestination, lè l fini, l lanse apèl. Tande m byen. Kounye a n ap fè yon ti monte. Noye, Noye te t ap preche. Mesaj Noye t ap preche a, Noye t ap mande pèp la pou repanti. Le message de Noé, se pa t yon apèl, men se t yon envitasyon. Noye t ap bay envitasyon a la repantans. Ey, Noye di, repanti, twòp mechanste, twòp krim. Dayè, gen bagay Noye pa ka di nan mesaj li a. Noye pa ka manyen pederas. Amèn legliz la. Amèn legliz la. Gen bagay Noye pa ka manyen. Sa k fè sa? Paske gon Sentespri ki poko la. M pa tande legliz la. Paske gon moun ki poko vini, yo rele Jezi. E kounye a, lòske Jezi vini li menm, amèn, Jezi li menm ki se lapawòl menm, Jezi li menm, ki sa Jan pral li? Jan premye vèsè 14, Et la parole a été faite chair, elle a habité parmi nous, pleine de grâce et de vérité, pleine d'onction et de vérité, pleine de puissance et de vérité, pleine de maturité et de vérité. Nous avons contemplé sa gloire, une gloire comme la gloire du Fils unique venu du Père. Apot Jan di, li te vini, pawòl la te tounen moun, pawòl la tounen moun, li vin abite pami nou sou latè. M te wè l ak je m, m kontanple l, m adore l, m mache avè l, m manyen l, m dòmi sou li. Apot Jan ap demonte nèg yo. Kounye a, Jan pral di konsa, Jan pral di nan Jan chapit 3, toudabò, avan, avan, Jan pral di, pandan m t ak pwofesè m Jan Batis, pandan m t ak pwofesè m Jan Batis, Jan Batis te wè Ti mouton an k ap desann nan Jan chapit 3 vèsè 29 la, li di konsa, Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Jan di, men ti mouton Bondye a, men moun Bondye voye nan lachè a. Se li menm k ap vin delivre lèzòm anba peche. Ou ka aplodi ti mouton an, ou ka bat bravo pou ti mouton an, ou ka aplodi wa dè wa, ou ka chante pou ti mouton an, ou ka danse pou ti mouton an, ou ka fè men w, ou ka fè men w aplodi ti mouton an. Jezi ap parèt yon chèlbè. Epi Jan gade, Jan di, woy, men nonm nan, mesye, men nonm nan, men peye pote a, men chèf la, voici l'agneau de Dieu, l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Alelouya. Kounye a, apot Jan pral pi ba nan vèsè, Jan 12, 3, vèsè 15. Tande, Jan di konsa, Bondye tèlman renmen lèzòm, Li bay sèl pitit li a. Alelouya. Nenpòt moun ki kwè nan li p ap peri, men l ap gen lavi ki p ap janm fini an. Nan Jan menm chapit 3, vèsè 36, apot la di konsa, tande, moun ki wè ti pitit la, moun ki wè Jezi, yo gen lavi ki p ap janm fini an. Men moun ki pa kwè nan li, moun ki pa aksepte l kòm sovè, moun ki pa met konfyans yo nan li, moun ki pa dakò mache avè l, yo p ap wè lavi a menm. Yo p ap kwaze ak lavi menm. Epi sa k pi di a, kòlè Bondye ap peze yo. Kòlè Bondye rete sou yo paske yo pa aksepte Jezi. Mwen ou menm m t ap aplodi Jezi paske m aksepte Jezi. M t ap aplodi Jezi paske m gen lavi anndan. M gen lavi anndan. M aplodi lavi a. Kounye a, ann nou tounen nan tèks la. Rapid. Se m prese, m prese, m prese. Gade non. Anndan tèks la, Jezi di konsa, tande, tande byen, tande byen. Jezi di konsa, Mayestwo, tout nèg ki vin avan m yo, yo se vòlè, yo se brigan. A kiyès ou panse Jezi ap pale? Gen nèg ki di konsa, lè Jezi di sa, l t ap pale ak Noye, o wi, l t ap pale ak Moyiz. Non! Se pa vre. Jezi respekte moun sa yo. Jezi pa t ap pale avè yo. Jezi t ap pale pito ak Farizyen yo. Ayayay, paske Farizyen yo pran pòz se yo menm ki mèt, se yo menm ki senyè. Sa yo di se fini. Se sa yo vle yo fè. Ayayay. Epi tande non, Jezi di konsa, Mwen se pòt la. Papa m se pòtye a. Papa m se moun ki kanpe devan pòt la. Letènèl se moun ki kanpe devan pòt la. Mwen menm mwen se pòt la. Tout moun ki vle gen lavi, ayayay, depi w se mwen, depi papa m rele w, ou vin nan pòt la, m ap ba w lavi k p ap janm fini an. Ou konn sa k bèl? Jezi di konsa, Men deklarasyon Papa m fè. Papa m di konsa, tout moun ki pase nan pòt la, ki rantre anndan, alelouya. Kòman w konprann maestro? Li di yo rantre anndan, l ap pran yo, l ap sot avè yo, l ap mete yo deyò. Sa sa vle di? Non, se pa retire yo anndan bèjri a, epi y ap mete yo deyò. Non, non, non. Bèjri a toudabò, premye sans bèjri a, se te Izrayèl. Izrayèl se te premyè bèjri Bondye. Èske legliz la avè m la? Ou konnen se pèp fòme ou ye, gen bagay ou konnen byen. Pastè gen onksyon lapawòl sou li. M ta renmen w aplodi Bondye fè gras sa. Alelouya. Amen. Tande, se te la premyè bèjri de Dye. Epi, Jezi di, Jezi di konsa, tande, anndan bèjri sa a, M gen moun pa m, e m gen moun deyò a pou m al chèche toujou. Nan 1 Korentyen, apot Pòl fè yon deklarasyon. Apot Pòl di konsa, Sortez du milieu d'eux et séparez-vous, dit le Seigneur. Soti nan mitan moun sa yo, retire kò w kote yo ye a, epi m ap akeyi w, m ap resevwa w. Kiyès moun sa yo? Lemonn. Mwen avè w se te payen nou te ye. Mwen avè w se te rebèl nou te ye. Mwen avè w se te mechan nou te ye. Se te enpi nou te ye. Dayè, nou pa t menm fè pati bèjri Izrayèl la. Nou pa t fè pati bèjri Jwif yo. Nou pa t pami yo. Epi gade non, gade non, tande non. Ay! Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Apot Pyè pral pran lapawòl nan Actes des Apôtres. Li di, gade, gade, konsènan sa k rele le salut a, pa gon lòt non Bondye bay ki pou sove moun. Jezikri sèl. Et Dieu ne fait point exception de personne. Depi yon moun vle sove, vin sove lavi w. Depi yon moun vle delivre anba peche, vin jwenn Jezi. Depi w jwenn ak Jezi, w ap delivre. Epi kounye a, sortez du milieu d'eux. Epi li di, l ap retire yo pami moun sa yo. Enben kisa la? Li di konsa, gade non, lè m fin mete yo deyò, lè papa m fin sot avè yo anba grif, anba grif vòlè yo, anba grif ravisè yo, anba grif mètriye yo, anba grif mèsenè yo, lè Farizyen, lè Sadiseyen, lè Sanedren, lè Ewodyen, y ap peze pèp la, y ap piye pèp la. Jezikri ap pale avè yo, malgre sa yo fè kòmsi yo pa ka konprann, paske yo tande yo pa ka konprann, yo wè yo, y ap gade ak je yo, men yo pa wè. Epi sa k pase la, yo pa ka konprann. Jezikri di, men kanta moun ki dakò pou l pase nan pòt la, pou l jwenn avè m, m ap ba l lavi ann abondans. Menm si l mouri, m ap resisite l. Alelouya! Menm si l antre anba tè, m ap resisite l. Kòman Jezi fè ka resisite moun? Paske Jezi menm, se la puissance de Dieu. Kòman Jezi fè ka leve moun ki mouri? Paske Jezi menm, se la puissance. Puis, di grèk, pa gen kesyon payen, pa gen kesyon jwif, pa gen kesyon tèt, pa gen kesyon cheve long, pa gen cheve, kesyon tèt grenn, pa gen kesyon fanm nwa, pa gen kesyon fanm wouj. Se yon kesyon èske w kwè nan Jezi? Se yon kesyon èske w kretyen? Se yon kesyon èske w aksepte Jezi? Pou gen lavi ki pap janm fini an, fò w aksepte Jezi. Jezi ap pale toujou. Jezi di, tande. Ou wè moun ki kwè nan mwen yo, m ba yo pwisans. Menm jan Papa m ban m pwisans, Jezi te gen nan li la puissance opérationnelle. Dans la. puissance opérationnelle de Jésus, Jezi fè operasyon l vle. Dans la puissance opérationnelle de Jésus, Jezi miltipliye pen. Dans la puissance opérationnelle de Jésus, sè Estè sot chante, nonm nan 38 ans, pèsòn pa gen pitye pou li. Kòmsi nonm sa pa t janm gon neve, nonm sa pa t janm gon kouzin, nonm sa pa t janm gon nyès, nonm sa pa t janm gon manman, nonm sa pa t janm gon papa, pèsòn pa janm pran pitye pou li. Pa t gon tonton, pa t gon ti tantin, pa t gon bon vwazen. Non, non. Gen klas ou ye kay Bondye, menm si moun wè w, yo pap ka ede w. Gen klas w ap pase kay Bondye, menm si moun renmen w, yo pap ka lonje men ba ou, yo pap ka mete w deyò. Menm si pòch la plen, li pap ka ba ou paske pa gen lòd ki bay. Lè w nan klas kay Bondye, menm si eprèv la di, w ap reziye w pran l. Bondye pap mete l sou ou tou, li vin sou ou tou, w ap refè klas la ankò. M sot fè yon klas 5 mwa, m pa ka kominike prèske a pèsòn. 5 mwa pou m pa ba yon moun son telefòn pou m prete. 5 mwa san telefòn. 5 mwa. Men kounye a m nan yon klas, anndan 5 mwa, m nan yon klas la, 3 mwa san travay. 3 mwa. A pa fò timoun yo al lekòl? A pa fò m manje? A pa fò m peye kay la chak mwa? Hein? Klas la. Ke Bondye beni. Letènèl di, tande, lè m fin sove yo, lè m fin ba yo lavi etènèl la, gon bagay m ap met anndan yo. Jezi di, e mesye, resevwa Sentespri a. M ap met Sentespri anndan yo kòm so. Nou resevwa Sentespri kòm so. Moun ki resevwa Sentespri, bat yon bravo pou Sentespri k anndan w lan. Bat yon bravo pou Sentespri k anndan w lan. Bat yon bravo pou Sentespri k anndan w lan. Bat yon bravo pou pwisans k anndan w lan. Bat yon bravo pou onksyon sa a. Tande m byen, onksyon sa k anndan w lan, li pa onksyon piti. Tande m byen, m te nan yon zòn, pandan m nan zòn nan, m renmen yon ti demwazèl, epi gade non, paran m pa dakò. Ti demwazèl la gon tonton l, tonton an di m konsa, bon, ou konn sa k pase, ou p ap fin antre nan fanmi m la pou w ale. Si w vin ranse, mwen menm m ba w yon mwa, apre sa mwen menm m a pral leve yo nan simityè. Mwen menm m ap kale w. Bon. Lè m rive lakay, m pa ka di papa m koze m sot tande a la. M pa ka di manman m sa. Men m gen ti lespri, m gen ti konesans, m ka al kot wa dè wa. M ka al kot Letènèl paske m te gentan kretyen. Tande byen, se kretyen pou kretyen. Ke Bondye beni w. Di moun ki bò kote w la, se kretyen pou kretyen. Di l se pa legliz pou vini. Se ou k legliz la. Se kretyen pou kretyen. Se kretyen, di se kretyen pou kretyen. Ma sè, se kretyèn pou kretyèn. Se anndan Jezi pou ye. Depi w anndan Jezi, yo pa ka manyen w. Depi w anndan Jezi, yo pa ka ranse avè w. Depi w anndan Jezi, ou pa ka pase mal. Di misye pa gen pwoblèm, m reziye m. Gade non, on lè m gen lafwa, on lè m gen lapè. On lè lafwa vini, on lè lapè vini. Paske pa gen pèsonn m ka di sa. Epi m di pa gen pwoblèm. M di Letènèl, se ou k bay lavi, se ou k pran lavi. Men si w pa bay pèmisyon, pèsonn pa ka fè m anyen. M di Letènèl, mesye entèl se yon ougan, men sa l di m. Letènèl, pase m dèyè, aji pou mwen. Pase m dèyè, bay repons pou mwen. Pase m dèyè, bay repons pou mwen. Sitwayen an pa fè 3 mwa ankò. Men mwen. Ke Bondye m nan beni w. Ke Bondye m nan beni w. Ke Bondye m nan beni w. Bon, lòt sitwayen ki gen ti pwoblèm li avè m, sitwayen sa a, paran l se bon malfektè. Nan mitan lannwit, misye vin kwaze m pou l pike m nan yon sonj. Pandan nou nan batay konsa, m gon kouzen m, epi kouzen an wè misye kòmanse batay avè m. Kouzen an pase nan mitan, nan sonj lan wi. Epi misye rale yon pwanya pou l pike m. Epi kouzen m nan pran kout pwanya sou do men. Byeneme, lè kouzen m nan leve nan maten, kabann nan kouvri ak san. M di kouzen m, a kiyès ou te wè m t ap batay? Li di m a entèl. M di a oke, pa gen pwoblèm. Enben, pa gen anyen m ka fè. Ou konn kòman bagay la di? Gen bagay ou pa ka di papa w. Gen bagay ou pa ka di manman w. Sèl Bondye. Monchè, m al kot Bondye. M pale ak Bondye, m pale ak granmoun nan. M pale ak granmoun nan. Ou konnen depi w pale, w ap jwenn repons. Sa pa sa legliz la. Depi w se timoun kay Bondye, repons ou toujou la. Depi w se zafè Bondye, gen repons pou ou kanmenm. Se swa l di w men li, se swa l di w pran pasyans, se swa l di w m pa ba ou l, oubyen l di w ale bò. Ah monchè, misye ale m la toujou. Misye ale m la toujou. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Men pwisans levanjil la. N al nan misyon nan yon ti zòn. Pandan nou nan misyon an, nou nan yon kafou gen 3 tèt. W ap sot konsa, wè tankou chè a la. Epi gen 2 ougan nan zòn nan. Alò 3 ougan, nèg yo fon reyinyon pou vi ke m se timoun zòn nan, se la m grandi, se la m leve. Epi nèg yo di m pa ka vin fè derespektan sa la. Pran misyonè sot Pòtoprens, vin nan zòn nan, vin gate afè yo. Epi nèg yo fè reyinyon. Gade w konn sa k bèl la? Nou kouche, Bondye ap ban nou revelasyon. Nèg y ap taye machin, nèg y ap koupe machin. Mwen menm ki responsab misyon an, m di Letènèl, à l'Éternel, la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent, car il a fondé sur les mers et affermi sur les fleuves. Pawòl la di, pawòl la di, les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses, pour renverser les démons, pour renverser les machines, pour renverser les renvois, pour renverser les expéditions, pour renverser le complot, pour renverser tout coup, pour renverser les expéditions, pour kraze lakay. Alelouya. Alelouya. Yo kenbe nou kout. Nou kenbe yo kout. Yo kenbe nou kout. Nou kenbe yo tay. Yo kenbe nou di. Nou kenbe yo dyanm. Nou ret la. Gade non. Gade non. On mwa, 2 mwa apre, nou antre Pòtoprens. Se tande n tande nèg ki te pi move a, nèg ki te pi kriminèl la, yo chante atè. Antèman chante. Pa manyen pitit Bondye w ap boule. Ke Bondye beni w. Depi l te gentan, depi l te gentan fin jwenn ak Jezi, ou pa ka fè l anyen ankò. Si l gen pwoblèm avè w, al kot Jezi pou li. Si w pa ka pale avè l, al kot Jezi. Ou pa tande? Jezi di konsa, nan Jan 14, vèsè 6. M se chemen an, m se verite e m se lavi. Moun ki sa, moun ki aksepte Jezi, ki sa l vin tounen la? Li tounen, a pale avè m, pale avè m. Li tounen la. Li tounen veri. Si Jezi se chemen an, mwen menm m ap swiv Jezi, m nan do Jezi. Kisa m ye mwen menm? M se chemen an tou. M se chemen an tou. Se sa k fè gen moun li fè siksè depi lè l rankontre avè w la. Gen moun li pa gen moun ki mouri nan fanmi l ankò depi lè w fin fè priyè a. Gen moun depi lè w fin chante kantik la, li beni paske w se chemen ki mennen kay Papa a. Ou se chemen nan do Jezi. Jezi se chemen an. Alelouya! Jezi se vrè. Tande, tande, tande. Jezi se le souverain sacrificateur. E mwen sa l fè m tounen. Kisa l di nan Apokalips? Il a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour Dieu son Père. Ou ta kòmanse bat bravo si w se sakrifikatè. Sakrifikatè yo t ap bat bravo pou Wa dè wa, pou Senyè dè senyè, paske w se sakrifikatè. Mwen se levanjil fonde. Tande byen, tande byen. Lè yon moun aksepte Jezi kòm sovè, ou gon pwisans anndan w. Dabò, ou gon pwisans ki fè w aksepte l, yo rele l pwisans vokasyonèl. Pwisans vokasyonèl la, mwen te di w, Noye t ap bay envitasyon, men Jezi li menm se apèl li bay. Ke Bondye beni legliz la. A wi, se sa k fè Pòl di, se pou nou reponn, se pou nou mache dwat. Depi lè nou te fin reponn à la vocation céleste qui nous a été adressée en Jésus-Christ. Yon vokasyon, se yon apèl. Se yon apèl ou te jwenn ki fè w chita la. Se yon apèl ou te jwenn ki fè w chèlbè konsa. Se yon apèl ou te jwenn ki fè pastè Lagno pastè. Se yon apèl mayestwo a jwenn ki fè l chèlbè dèyè kibòd la. Aplodi moun ki ba w apèl la. Li pa kite l fini nan lari a. Li di ban m apèl. Li pa kite. kite m federasyon, li ban m apèl, li pa kite m lesbyèn, li ban m apèl, li pa kite m vyolè, li ban m apèl, li pa kite m gang, li ban m apèl, li pa kite m zenglendo, li ban m apèl, li pa kite m ap vèse san. Li ban m apèl. Epi m jwenn fòs pou m reponn a apèl la. Ak fòs pa w, mwen p ap ka reponn. Chak fwa pou reponn, gon vwa ki di w pa ale, gon vwa ki di w pa obeyi. Epi fòs la desann sou ou, voup, ou di, ban m Jezi. Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Ou di, m vle sove, m ap aksepte Jezi. E lè w pran Jezi, tout bagay chanje. Dans la puissance opérationnelle de l'évangile. Depi w te dakò, pase nan pòt la. Mwen gen yon dam lakay mwen. Li gen 8 an li fin marye. Dyab di li p ap fè pitit. Dyab di pitit pa pou li. Madanm nan fini. Mari l ap imilye l. Fanmi l ap imilye l. Fanmi mari l ap imilye l. Vwazen, vwazinaj ap imilye l. Epi w konn sa k pase? Ou konprann? Sa k pi bèl, yon bon lè, Letènèl di l konsa, W ap kite Pòtoprens, w ap travèse Latibonit, w ap travèse monte Dibedou. M gen Edna, ou pral lakay li, ou pral priye avè l. Paske m gon pitit pou m ba li. M debake, lè m rive, yo di non w pa grangou. M di wi m grangou. Yo di talè fon chita tann pou m fè manje. Pandan y ap fè manje a, se gade m gade m pral midi. Vwa di m konsa, avan midi a sonnen, se pou kay dam nan. M ap tann yon priyè midi nan men w. M di, m gade, m di manman m, m di kouzen m nan, vwa di m konsa, se midi pou m rive lòt bò a, midi a pa dwe pran m deyò. Epi m debake, se gade m gade, fòs la desann sou mwen. M pa grangou ankò. M kòmanse lapriyè, m kòmanse balanse kantik, gras la desann. Alelouya! Madanm ki pa t ka fè pitit la, li gen 1, li gen 2, li gen 3, paske Bondye konn bay pitit. Se Bondye k konn beni moun. Se Bondye k konn pase avè moun. Lè mechan di w pa p anyen, gade Jezi. Lè mechan di w pa p pase, pouse Jezi. Lè mechan di w pa p kichòy, chèche w ak Jezi. Depi w chèche w ak Jezi, ou remèt Jezi dosye a, lavi w pa ka pase mal. Depi w chèche w ak Jezi, ou remèt Jezi batay la, sa pa ka fini mal. Tande, tande, tande. Ou ka mal kòmanse, ou ka mal debite, ou ka mal demare, men ou pa ka fini mal. Ou p ap fini mal. Di tèt mwen m p ap fini mal. Met men w sou tèt ou. Di mwen menm. Leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe. Di mwen menm Estè, mwen menm Antoni, mwen menm Island, mwen menm Jozye, mwen menm Jonas, m pa ka fini mal paske m nan Jezi. M pa ka fini mal paske m se lavi. M pa ka fini mal paske m se chemen ki bay siksè. M pa ka fini mal. Rele Jezi! Siksè w ak Jezi pa depann nan ki fanmi w soti. Siksè w ak Jezi pa depann nan ki ras ou soti. Siksè w ak Jezi pa depann de ki peyi w ap viv. Siksè w ak Jezi pa depann de konesans ou. Siksè w ak Jezi pa depann de relasyon w. Siksè w ak Jezi depann, car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, projets de paix et non de malheur, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner, pou m ka ba ou yon avni si e. Leve men w di Jezi. Sou pawòl ou. Mwen deklare. Paske m kwè. Lavi m pa ka fini mal. Lavi m pa ka fini mal. O non de. Ou deklare ou kwè. Ou deklare ou kwè. Aplodi, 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 aplodi. Aplodi Jezi k ap pran deklarasyon an ki pral aji pou ou. Aplodi Sentespri a. Aplodi ki anndan w. Aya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 y. Aplodi, aplodi, aplodi Jezi. L ap pran ta demann ou. L ap pran priyè w. Paske l di konsa. Se konsa nou mande Papa m nan non an. M ap fè l. M ap fè l. M ap fè l. M ap fè l. O non de Jezi ke l fèt. O non de Jezi ke w fèt. Rele Jezi. E Letènèl ap mennen m ladan. Paske maten an, m te jwenn sonj lan. Yon bandi ke m konnen Ayiti t ap chèche pou kidnape l. Yo pase la, fè konsa. Yo pase la, fè konsa. Jiskaske Letènèl mete l deyò. E se menm gwoup bandi sa a ke m wè gon lòt ke m konnen fen e byen, ki te konn menm nan aktivite sosyal ke m te konn fè, ki vini pou kidnape m pou mennen bay gran bandi a. Epi m wè manman m avè m, m wè tanzantan manman m chanje se madanm mwen. Epi m wè m kòmanse pèdi lafwa. M ap panse ak sa m konn tande moun ap di lè yo kidnape yo. Epi misye vin pran pye. Misye rive yon kote, kounye a m pral lakay mwen pou m al chanje rad, pou m al jwenn misye pou l mennen m bay gran bandi a. Epi m rive yon kote, m di, kèt, kounye a m ap panse ak bandi Latibonit ki konn boule moun. Nan sonj lan m ye wi. M rive yon kote. Pandan m ak misye konsa, nou sou wout misye ap mennen m ale. Alelouya! Gen bagay ou poko delivre. Se kòlè espirityèl ou ki poko deklare. Se sa k anndan w lan, se alam espirityèl la ou poko deklanche. Le jou w manyen klòch la, pa gen dyab k ap ka ba ou ankò. Le jou w manyen sa k anndan w la, pa gen bagay k ap ka ba w ankò. Paske levanjil se yon pwisans. Epi gade, m gon sèman m renmen fè, Bondye Eli a. Li goumen nan dlo, li goumen nan dife. Li goumen anwo, li goumen anba. Li goumen atè, li goumen anlè. Li goumen anba lanmè, li goumen sou tè. E tout kote l goumen, se li k toujou genyen. M di Bondye Eli a, Bondye k konn batay la. Si m se sèvitè w tout bon, fè m wè glwa w kounye a. Epi se gade m gade, m wè de bò machwè jenòm nan gwosè poto a. Se gade m gade, m wè de je nonm nan. Ou konn wè lè moun fè aksidan yo frape nan je. Misye di, men tande, tande, pastè, nou p ap ka kidnape w ankò. Nou p ap ka kidnape w ankò. Ou mèt tounen. Ou mèt tounen. Ou mèt tounen paske m p ap ka mennen w ale. Non! Tande, gen jan w ap mache ak Jezi, dyab pa ka manyen w. Dyab pa ka gaspiye w. Li ka fè tantativ, se vre. Se pou l fè tantativ menm. Paske si dyab la pa fè tantativ, kote m ap jwenn temwanyaj? Ke Bondye beni w. Fò dyab la chèche pou l wè si l ka manyen w pou moun, pou dyab, pou baka, pou ou menm tou pou w ka konnen anndan w gon pwisans. Alelouya. Alelouya. Fò dyab la tande non. Dyab la te tande pawòl sa wi. Ou pa tande? Ou pa konprann li? Tande non. Tande non. L'ange de l'Éternel campe autour et il les arrache. Anpil moun, lè yo di l'ange de l'Éternel, yo panse se Michael. Non. Anpil moun, lè yo di l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, yo panse se Gabriel. Non. Anpil moun, yo panse se youn nan zanj Bondye yo. Non. Pastè, ou konn sa trè byen. Ay, ay, ay. Dans l'Ancien Testament, lorsque yo pale de l'ange de l'Éternel, depi w wè fraz la di, l'ange de l'Éternel, c'est Jésus même. Paske dans l'Ancien Testament, li potko fèt chè, li te Kristofani. Kristofani, se aparisyon Jezi sou latè, sou fòm yon zanj. Alelouya! Aplodi Jezi, aplodi Jezi, aplodi Jezi. Li vin sou latè, li vin sove lòm. Aplodi Jezi, lè m an danje, se li m wè. Lè yo mare m, se li m wè. Lè m an danje, se li m wè. Lè w di toutotou de, èske se devan? Èske se dèyè? Èske se adwat? Èske se agoch? Non, yo di toutotou de. Sa vle di kisa? Li pa gen fòm. Toutotou de. Ke Bondye beni legliz la. Toutotou de. Manyen sou bò dwat, w ap kwaze ak Jezi. Sou bò goch, w ap wè Jezi. Devan fas mwen, Jezi. Nan do m, Jezi. Di li ladwat, di li lagoch, p ap gen anyen. sa. M ap fini la. Legliz, ou te tande apèl la. Mwen te tande apèl la. M jwenn ak mèt bèjri a. Mèt syèl la, mèt tè a. Epi l di pitit la, ou mèt ouvè ba l antre. Pòt la ouvè. M antre. Pòt la ouvè. Ou antre. Ke Bondye beni legliz la. Pòt la di konsa. Nenpòt moun ke m bay aksè, li gen lavi ki pap janm. Kote w chita, èske w santi gon lavi k ap bouyi anndan w? Ayayay! Kote w chita, èske w santi gon lavi k ap donnen anndan w? M manke tande, m manke tande, se pa sa m t ap wè. Kote w chita? Èske w santi gon lavi k ap vire, k ap vire, k ap vire, k ap aktive anndan w? Èske w santi gon lavi k ap alimante anndan w? Èske w santi gon lavi k depase lavi lèzòm bay? Èske w santi gon lavi k depase lavi doktè bay? Èske w santi gon lavi k se lavi gras? Kriye glwa! Pou m fini, mwen te wè yo ban mwen nan sonj lan yon pitit gason e m remèt li a yon moun. Kesyon domèn sa a, chak sèvitè Bondye, gen sèvitè Bondye itilize pou l chase demon plis nan ministè l. Genyen Bondye itilize pou l ansenye plis. Genyen, gade, ou ta mande pastè, prèske tanzantan l fè batèm oubyen l fè maryaj. Tandis ke gon lòt legliz li menm, se nan yon lòt bagay li avanse plis. Ke Bondye beni legliz la. Alelouya. Se selon kapasite Lespri Bondye bay. Èske se nan legliz isi an ke moun sa ki bezwen pitit la ye? Si w la ou kwè pou m priye ak ou, se pa mwen k ap ba w pitit non. Mwen sot toutalè a se chemen nou ye. Ke Bondye beni w. Paske n ap swiv chemen an. Nou se lavi paske n ap swiv lavi a. Nan Jan chapit 3, Jezi di fanm nan, nenpòt moun ki bwè dlo ke m bay la, l ap gon sous, li p ap janm swaf ankò. E l ap gon sous k ap pete anndan l ki p ap janm seche. E Jezi di, Papa, menm jan w fè m fè mirak sou latè, tout moun ki kwè nan mwen yo, yo dwe fè mirak tou. Si w la, ou gen randevou avè m. Si w pa la, m ap kontinye lanse. Se ou, pastè.